m bezwen cheri, kòb mwen, kòb mwen. Men Vava, sa w vle m fè? Men si m pa gen kòb la m ba ou, Vava, sa w vle m fè? Woy, ou pa ka konprann mwen. Poukisa se nan lari an vin mande m kòb lan la? Ban m kòb mwen cheri. Mande w li anndan kay, mande w li deyò, se toujou menm mande a. Ban m kòb mwen cheri. Dènye jou pou ban m kòb mwen, ban m kòb mwen. Ban m kòb mwen. Tanpri, fon ti pasyans, fon ti pasyans, fon ti pasyans. Ban m kòb mwen, ban m kòb mwen. Pela, pela, n a gentan pale, n a gentan pale. Ban m kòb. Bonswa, bonswa Mayli, kòman ou ye? Bonswa kòk, kòman ou ye? Ban m kòb mwen. Oh, kòb sa. Mayli, m vrèman kontan wè w wi. Sa nou gen la, m wè l ap pale. Dwe li dwe m mesye, 1000 pèso li gen pou l ban mwen, li pa vle ban mwen. Ban m kòb mwen Mayli. E, mwen anfòm wi. Kòb mwen, kòb mwen, m pa nan konesans. Sa w genyen, men se avè m l ap pale. Avè m l ap pale, Vava. Ban m kòb mwen. On kòb m dwe l. 1000 pèso. Konbyen kòb la, Vava? Mèsi, mèsi. Mèsi anpil wi, Vava, pou wont la. Mèsi wi pou wont la. Oh, mèsi anpil wi, kòk. M sezi wi, m pa t panse si m t ap rankontre avè w la a non. Mayli. Oh, shit. Yo toujou di de mòn pa konn kontre men ki diferan pou de kretyen vivan. Men, sa k pase, kòman, m gen lontan m pa wè w, men moun ap joure w pou kòb, kòman sa Mayli? Dat m pa wè w kòk, gad jodi an nou kontre. Ah, nou komès nou ye ansanm wi, kounye a w konnen, m vin pèdi kòb lan, m vin pèdi lajan. M te rete yon 1000 goud pou li, wè se nan lari an l jwenn mwen, l ap vin fè bri ansanm avè m pou ti 1000 goud wi. E tandiske lè l pa gen, se mwen k ba li. Manzè pa reflechi. Mayli, ou pa imajine kòman m kontan wè w, Mayli. Mwen menm tou wi, kòk letan. Men m sezi wi, m wè w la. M sezi, m sezi anpil wi. Kòman w ye menm? Bon, anfòm. Dat m pa wè w. M la, men, sa w regle menm, sa w regle menm wi avèk tout bagay yo? A, ou konnen, m la m poze, ou konnen m te Ayiti. Ou te Ayiti? Wi, m t ap degaje m bagay sa yo, nan ti komès. Ou te Ayiti avè mari w la? Ki mari sa? Bon, ou te gentan al fè kòlòk lakay la, bagay sa yo, ou te fè mesye an kite m. Ooh cheri wè m al mache a tout zanmi m yo, montre yo Miami, montre yo men pou sa m t ap travay la, yo te konn pale m mal. M ap santi m kontan cheri, nou pral viv ansanm lòt bò a. Ok baby. Salut. Salut. Eskize m, Mayli pa la silvouplè? Mayli ou te bezwen l? Wi. Rele mwen silvouplè. Mayli! Di l e mari l k ap mande pou li. Kisa? Di l se mari l k ap mande pou li. Kòman mari l la? M pa konprann. Zanmi m pa vin nan pale anpil avè w. M di w rele madanm mwen, mwen se fini. Dè se nan maryaj m prale, se yon vès m gen la, epi m di e se a vès sa pou m al nan maryaj la, m di w al pran vès sa mwen. Ou fou oubyen? Zanmi m pa vin nan pale anpil avè w frè m. M di w konsa m vin dèyè kont yon moun. Mayli! Pako! E pa nan kay mwen vin la pou vin pale radòt la? Zanmi m, m pa nan kont avè w, dè m pa rekonèt ou, m pa t fè menm klas avè w lekòl, dè m pa konn jwe domino avè w, m pa konn jwe, m pa konn jwe zikòs avè w. M vin kote madanm mwen. Mayli! E cheri pran vès sa mwen silvouplè. Ki vès ou pale la? Ki radòt w ap pale la? Zanmi, ou konn kisa, banm di sa w ap di la? E gason ye. Tande, banm di w bagay. E gason ye. Banm di w bagay, E gason ye. Banm di w bagay, banm di w bagay. Ou wè kote w ap pale la? Mwen gen 5 an ak fanm sa. Ou gen 5 an? Sa e bagay fanm pa m li ye. Mwen m pa gen tout sa ke mwen m ap vann avè l. M gen e kòmsi m te gen plis tan ke ou, paske m jul ke ou. Antre la konsa gade si bò sa, w ap wè on anndan klozèt la, w ap wè vès mwen pran l silvouplè. E ou konn sa k fè m pale avè w konsa? M konnen e gwo nèg ou ye te ka kraze men w te ka bat men wi. Ou konn sa k fè m dakò pale avè w paske se gason w ye. Pran vès sa mwen frè m. Epi m ale fini. Paske yo di m konsa nan maryaj la, fò m ale an koup. Sa vle di pa kès w ap pale. Ok, mèsi bokou. Sa vle di pa kès w ap pale. Sa sou kès w ap pale. Rann mwen sèvis sa pa di. Ale tande. Zanmi m. Ale tande. Paske ban m pale avè w. Ban m pale avè w. E gason ye. E gason ye. Nenpòt moun te ka pran nan sa m pran jodi a. E kisa w pran? E fanm mwen ye wi. Enben, rele mari mwen. Rele mari. Mari ap di si e pa avè m li pi pa bon. Ki la pou di koulèv ki nan tèt ou a, li pran gèp fal li. Wi men madanm mwen, men madanm mwen. Pale la Mari, pale! Poul pa, e, oh, m pa konprann. Ayiti kòmsi, e, maladi zonbi pou la. Ayiti kote gen maladi zonbi? Maladi, e fò pale wi, e, zanmi m sa e madanm mwen. Mari! Mari! Pale, pale mwen Mari! Non, ou pa sipoze, pa aji konsa non se pa vrè. Non, sa m pran, nenpòt moun te ka pran ladan l. Nenpòt moun te ka pran sa m pran. Mari, mèsi. Pale Mari, di pale avè m. Se nan rèv m ye. Zanmi m son transfè w te fè pou li, ou fout transfè pou li la, li fè vès la mwen. Ou fout, ou pa bèbè, mwen, m ale frè m. Ou konn sa m di w lan? Dayè menm, m di w gen bagay ki genyen, se e madanm, e, Ou pa ka kite m, e pa ou ki te koze avè m. Ou pa ka kite m. M mande pou kisa papa y ap touye m ou pa ka kite m. Chèch konsa m ale. Tonnè kraze m frè. Mari banm di w bagay, wè paspò sa a, wè paspò sa a, wè Etazini, se pou mwen w pap janm konnen l. Pran imilyasyon, m travay 3 djòb, m pa dòmi, poutèt ou menm si ke m ap okipe w, ou pran yon ti bèk fè yon ti grapyay, yon ti zo a! Ou te ka tiye m tou Mari! E pou mwen fout ou byen di! Ou pran pase pa anyen, yon cheri m renmen w, cheri cheri. Kraze Mari, tande, tande, se pa. Kòm m konn lwa peyi a, m konn lwa yo, m pap kase dyòl ou! Ey, ban m di w, m ap chanje nimewo telefòn mwen, pa rele m ankò. Men cheri, kote w prale? Mari, pa pèmèt ou! M ka reziye m pran 18 kalòt, m ka pran 18 kalòt! 18! Oh! Ah, ou mechan! Mechan li ye. Mechan! Misye m te lage m! Mari! Te fin fè bri an lakay la. Mesye a te ale, dja m te vin pèdi tout bagay. Machin, tout bagay sa yo, tout byen yo, m te vin pèdi tout. Koz ou menm. Men jounen jodi a m nan lari. Men pou 1000 goud, ou wè kòman y ap degize m nan lari a. Bon. Gras a ou menm. Mayli, bon, se pa t fòt mwen paske rezon, e ou imajine w ke se paske w te ban m manti dayè. Se paske w te ban m manti, paske si w te ban m tout laverite, si m te konnen, omwen gen bagay, gen bagay nou t ap jere, Mayli. E pa manti non Kòk, men ou pa t ka konprann mwen, ou pa t konprann mwen. E konprann ou pa t ka konprann mwen. Bon. Men antouleka m remèsye w anpil wi poutèt 1000 goud la ou peye ti dam nan mwen. Bon, pa gen pwoblèm Mayli. Bon, m vrèman kontan wè w wi Mayli. Mwen menm tou wi. E jeneralman m pa konsevwa sa ki fèt lan kòm si se yon echèk, men pito pran l tankou yon leson paske w konnen dan lavi gen bagay ou fè kanmenm nenpòt jan sa ye fò w peye l, ou konprann sa m di w lan? Men m vrèman kontan wè w Mayli. E sa k rele revè lavi a, mwen menm tou wi. Bon, jeneralman m pa gen lòt kòb ankò non, se te sèlman 1000 goud la, okontrè se kòb pou m te mennen madanm mwen lopital demen si Dye ve. Oh, ou gen madanm? Oh wi, gras a Dye, m gen madanm. Okontrè li ansent pou mwen, demen se m gen pou m mennen l lopital. Pitit pral fèt tou? Bon, ou konnen, Jezi ap delivre nou. Ebyen Mayli, m kontan wè w wi. Mwen menm tou wi, m kontan anpil wi. Mèsi anpil pou sa w fè mwen, mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm Mayli. Ou prale e ou pa pran nimewo telefòn mwen? Men non, sa k pase la, se paske madanm mwen an, li toujou al nan telefòn mwen. Li se yon moun ki vrèman jalouz, but m pa vle pou l gen pwoblèm ansanm avè m. Okontrè, se avè l m ap pale nan telefòn la, l ap tann mwen lakay la la. Oh, men non kòk, oh, ou bliye tout sa m te konn fè pou ou kòk, pou menm nimewo telefòn mwen pa ka pran? Bon, e pa fòt mwen Mayli, paske kounye a ou konnen m gen madanm, ou konprann? Ebyen, Mayli, m vrèman kontan wè w cheri doudou, n ap pale tande. Ebyen ok, mèsi anpil wi, mèsi anpil. Mesye, gad yon lavi Jezi. M konprann nou trè byen. Kòman? M pa konprann. M konprann nou trè byen nou menm fanm, m konprann nou trè byen. Kisa fanm fè w? Fanm fè byen pou ou? Di m non. Men se pa anyen, paske m te esplike w tonton m nan ap vini bagay sa yo pou te chèche yon zanmi w pou t al fè 2 jou lakay li. Ou konnen ke tonton m nan pap ka vin jwenn ou nan kay la. Paske w konnen se li k ap regle tout bagay pou mwen. M pa t di l te gen moun ki t ap pale avè l, li pa t konnen m te gen mennaj. Mezanmi, gad nan ki m twouve m. mande m dezyèm ankò, m pa pitit fi. Non, pa fè sa. Cheri, ou ka pa konnen jan m kontan. Ban m di w, se paske se ou menm ki pa t kwè m. Gade sa pou wè. E pa konnen w te konnen non, kòm Non, e pa kòman ou pa konnen. Cheri, se depi m piti wi, m di Bondye li sipoze ban m pitit gason. M renmen ti gason. Ebyen e pa konnen w te konnen, ou te jis M te gentan di w, m te gentan di w se ti gason m ap gen cheri. Wè, pou yo moutre w, cheri, fò n vin kouri avè misye tout la wi. Fò n vin kouri avè misye tout la wi cheri. Fè sa. Kisa w genyen? Talè. Sa l ye? M wè moun la, e pa manman w? Wi, e li. E manman w wi? E li wi. Sa l ap fè la? Oh, gade. Ebyen cheri fwa sa li manman w, dat ou pa wè manman w fwa sa li manman w. Non, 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 m pa prale. Kòman w pa prale a? Non, fòk li tan, m pa prale. Al salye manman w. Non. Non, oh, men kamèl, ou pa ka wè manman w nan lari, men l kanpe konsa. Kounya, e si l wè nou kounya la? Kamèl al salye manman w. M pa prale. Al salye manman w, dayè manman w rele manman. Pa fè m sa, m pa prale. Kòman w pa prale a? Woy. Manman rete, manman mwen di w al salye manman w Kamèl. M te gentan di w sa, m te di w m fini avè l pou sa l te fè m. Ou konnen w pa t konnen kòk letan. Ou pa t la, ou pa konnen kòman l te imilye m, kòman l te mete m deyò. Kòman menm, ok, w ale, bon menm si manman w se yon ponyèt ou l te koupe. Manman w rete manman w, al salye manman w Kamèl. Men, men, al salye manman w Kamèl. Al fò w konn sa, fò w konnen kisa l gen, al salye manman w mwen di w. Kounya se otorite ou gentan ap pre sou mwen la? Men se pa otorite, mwen di w al salye manman w. Ale non, m pa bezwen ale. Ebyen ok, wi m prale. Epi w prale deplase? Pa manyen m, m prale. Oh oh. Manman moun nan pou li e mwen k ap fòse l al salye l. E pa moun sa fè striptiz sou mwen. Manman. Pitit fi m, cheri m nan. Sa w ap fè la? Ah! Kote w soti la? Lopital. E vre? Wi. Oh, m kontan wè w wi. Bon, ou pa janm rele manman w pitit? Hein, ou kite telefòn mwen, telefòn ou lakay mwen. Ou pa janm fè yon jan pou ta jwenn menm yon lòt telefòn prete, sa vle di e telefòn ou pa jwenn depi jou sa k fè w pa janm rele m? Ou konn kòman m ye? Ah, yon kote m te fè 2 jou, m te fè ladesant. Moun nan mande m kay la. Kounye a la se dam sòl la m te rele. Pou m te, pou l te, pou l te ban m fè 2 jou lakay li. E pa jodi a m gen plis ke 3 zèdtan depi m kanpe la m pa wè l. M pa konn si l gentan pase anvan lè a. Ladesant? Kòman ladesant lan? Ladesant m, ladesant m mande l. M pa konprann, esplike m pi byen. Oh, men m pa gen kay ankò non pitit. M pa gen kay nan lari m ye. W al fè ladesant kay moun? Wi. M pa konprann, esplike m. Jan w tande m di w la. Jan w tande m di w la, m pa gen kay ankò. Men kay e kay yon moun te ye, m pa t fè moun nan anyen. Epi maten an m leve, moun nan di m mari l, mari l ap ba l pwoblèm, li p ap ka ban m fè 2 jou ankò. Wi anbyen, papa w te pran kòb sou kay la wi. Oh, kòman? Papa w te pran kòb sou kay la, cheri. Pandan m chita lakay la, epi m ap prepare de twa bagay, epi m tande pòt mwen frape. Kòman papa m te pran kòb sou kay la? Anben, jan w tande a. Sa vle di nan lari ou di m ou ye la wi? Wi, nan lari. Se sa menm.